pwovizyon ke w te fè pou nou sou le plan espirityèl yo, ou pral ban nou yo. E nou deja dispoze, Senyè, pou nou resevwa yo. Ou konn sa k ap bon pou nou. Ou konn ki kote nou ye. Ou konnen ki pawòl, Seyè Dye, ke nou bezwen nan okazyon sa. Nou chak ki la bezwen yon bagay ki pou rekonfòte nou, yon oryantasyon, yon direksyon. Pou se ki nan nou ki pral pran de desizyon nan vi nou, bezwen yon pawòl. Gen nan nou tou, Seyè Dye, ki bezwen konnen kòman pou nou di w mèsi, Seyè, nan moman sa yo. M konnen w sèvi avèk sèvitè w deja, men maten an, nou anvi yon lòt bagay, Seyè Dye. Mande w tanpri, plis onksyon sou lavi l, ke chak pawòl k ap sot nan bouch k ap soti avèk dife e pwisans, e li va transpèse kè nou, e nou va pran yon desizyon, Seyè Dye, an rapò avèk pawòl ou. Nou remèt nou nan men w, e pa ke nou konn di, men nou priye nan le précieux nom de Jésus-Christ, li menm k ap viv, k ap renye pou tout tan ak pou tout letènite. Amen. Avèk nou, Frè Gaudens, dans le message de la parole de Dieu. Bondye beni w. Fèmen zye w, leve men dwat ou avèk mwen maten an. Oh, li touche. Oh, li touche. E lajwa l te nan mwen. On bagay te pase, kounye a m konnen li touche nan grandè li. De men dwat ou anlè. Oh, li touche. Oh, li touche. E lajwa te nan mwen. On bagay te pase, kounye a m konnen li touche nan gran bonte li. Santi gen yon men k ap touche lavi mwen. Leve men w. Santi nan men sa gen lavi ladan. Alelouya! Sa gen senk don ministè Bondye. E se pou lavi ka restore. Yon dènye fwa. Santi gen yon men k ap touche lavi. Alelouya! Santi nan men sa gen lavi ladan. Men sa gen senk don ministè Bondye. Se pou lavi ka restore. Leve men w, kriye alelouya glwa. Leve men w, kriye alelouya san Jezi. Kriye alelouya san Jezi. Leve men w, kriye lavi m pou Jezi. Kriye lavi m pou Jezi. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous ce matin. Maten an nou glorifye non Bondye, nou bay Bondye aksyon de gras, li menm sèl ki merite. E menm jan sèvitè a t ap di talè lan, nou nan dènye dimanch nan ane 2024, nan mwa desanm. N ap wè yon lòt 29 e n ap wè yon lòt dènye dimanch. Men n p ap janm wè de dènye dimanch nan mwa desanm sa nan ane 2024 la. E sa k fè gen moun ki la, espesyalman mwen menm, m pa al lopital, s on gras. E sa k fè m ap di w maten an, pa tann lè Bondye ba w gwo, gwo kay la pou w di mèsi. Paske gen bagay Bondye envesti nan ou, li plis ke yon gwo kay. Nou glorifye non Bondye maten an, byenke gon ti tristès anndan m, paske gon tonton mwen ki devanse, yon frè manman m ki devanse. C'est dur, men byeneme, lè gon moun ki pwòch a ou, ki kite w. E maten an nou nan prezans Bondye, m ap ba w konsèy sa, toujou prepare w à la rencontre de notre Seigneur. Èske w la avè m legliz la? Maten an, mes bien-aimés, san pli tade, nou gon yon tèks anfas nou, byenke m t ap lapriyè pandan semèn nan, kisa pou m di pèp la, paske se Lespri Bondye k konn bezwen pèp la. Epi Lesyèl t ap direksyone m, sitou nan menm e sijè pandan 5 e sware ki te gen pwogram nan. E n ap li nan Egzòd 14, vèsè 21 a 28. E byenke lekti a anpil, men n p ap rete anpil. Ouvri liv ou avèk mwen. Egzòd 14, vèsè 21 jisko vèsè 28. Je vous prie de se mettre debout, s'il vous plaît, pour le respect de la parole de Dieu. Pandan w ap kanpe, m ap li pou ou. Vèsè 21. Moïse étendit sa main sur la mer, et l'Éternel refoula la mer par un vent d'Orient, qui souffla avec impétuosité toute la nuit. Il mit la mer à sec et les eaux se fendirent. Les enfants d'Israël entrèrent au milieu de la mer à sec, et les eaux formaient comme une muraille à leur droite et à leur gauche. Les Égyptiens les poursuivirent, et tous les chevaux de Pharaon, ses chars et ses cavaliers entrèrent après eux au milieu de la mer. Verset 24. À la veille du matin, l'Éternel de la colonne de feu et de nuée regarda le camp des Égyptiens et se mit en désordre le camp des Égyptiens. Il ôta les roues de leurs chars et en rendit la marche difficile. Les Égyptiens dirent : Allons, fuyons devant Israël, car l'Éternel combat pour lui contre les Égyptiens. L'Éternel dit à Moïse : Étends ta main sur la mer, et les eaux reviendront sur les Égyptiens, sur leurs chars et sur leurs cavaliers. Verset 27. Moïse étendit sa main sur la mer, et vers le matin, la mer reprit son impétuosité, et les Égyptiens s'enfuirent à son proche. Mais l'Éternel précipita les Égyptiens au milieu de la mer. Verset 28. Les eaux revinrent et couvrirent les chars, les cavaliers et toute l'armée de Pharaon qui était entrée dans la mer après les enfants d'Israël, et il n'en échappa pas un seul. Parole du Seigneur. Ou kapab chita. Maten an, mes bien-aimés, nou gen tèks sa anfas nou, menm jan e nan 5 lendi de priyè ke nou te genyen, sijè sa t ap fè vag anndan an, e anpil predikatè te pale otou de tèm sa. Tèm nan se kèlkeswa sa ènmi an fè, Letènèl ap travèse avè l. Èske w la avè m legliz la? Kèlkeswa sa ènmi an fè, Letènèl ap travèse avè m. Men byeneme, gen de bagay m raple m ke m t ap di w ke pou w soulinye nan tèks la oubyen nan sijè a. Premye bagay m te di w pou w soulinye, ènmi. Dezyèm bagay mwen te di w soulinye se travèse. Paske sa yo, nou pral chita ladan yo. Paske lè n al fè rechèch, lè n al gade e kisa ènmi an ye. Yo di w ènmi an se personne qui veut du mal à quelqu'un. Yon ènmi se yon moun ki vle mal pou ou. E sa k fè ke yon moun ka pwòch ou men se yon ènmi pou ou. Ou ka manje avèk moun nan se yon ènmi pou ou. E se yonn nan rezon gen yon sèvitè, frè Taylor t ap di, gen plizyè tip d'ènmi. Gen ènmi ki makiye. E le pli souvan, gon dikton k di nan tèm ayisyen an, frè Aman, yo di w konsa, lougawou nan mitan fanmi, fò w fen pou kenbe l. Paske ban m di w yon bagay, gen moun, mes bien-aimés, k konn fin touye yon fanmi w, moun sa ap vin kote w, li pi sansib pase lòt moun yo wi. E lè w gade poud la, se yon ba zong li ke l ye wi. Men se yon edmi ke l ye. Moun nan, li ka anndan legliz la avèk ou. Li ka priye avèk ou pou Bondye ba w kle machin. Men imedyatman Bondye ba w kle machin sa, ou wè moun sa vin rayi w. Se yon edmi li ye. Men tout moun ki vle mal pou ou se yon edmi ke l ye. E ki diferan avèk advèsè, paske yon advèsè se yon moun ki opoze. Yon moun ki opoze avèk ou, li di w li opoze avèk ou. Ou konnen l. Men ènmi an, alelouya, ou, amèn, ou ka zanmi, ou zanmi avèk li, men li menm li pa zanmi w. Li nan chanm ou. M raple m gon sèvitè m ap tande gon patnè ki zanmi avèk li. Men li menm li zanmi a patnè a, men patnè a pa zanmi avèk li akoz de jalouzi. Ebyen, pouvi ke misye tèlman genyen patnè a konfyans, misye gon dlo ke misye bezwen. Sèvitè a bezwen voye patnè a al achte dlo a pou li. Tèlman l fè l konfyans. Sa pastè a, sa frè a, lòt frè a fè, li pran pwazon, li met anndan dlo a. Ebyen, imedyatman misye pran e pwazon l mete anndan dlo a pou frè a, sa k pase? Letènèl epanye sèvitè a, li pa mouri, men pèdi kòd vokal li. E sa fè, li enpòtan e nesesè dan lapriyè, fòk ou mande Bondye kiyès ou dwe zanmi pou idantifye ènmi yo, e ou menm ak nati pa w ou p ap kapab. Men lè w lapriyè Leseyè, l ap di w konsa, moun sa pa mache pre l. E pa san rezon w ap wè gen moun ou pa ka nan kòkòday avèk li. Ou pa ka zanmi moun sa. E sa fè zanmi tèlman presye, evanjelis la. Jezi rive nan yon nivo, li di konsa ak disip yo, m p ap rele nou frè ankò, men m ap rele nou zanmi, paske m pa kache nou anyen. Men ou pa ka gen tout moun kòm zanmi w. Ou fèk wè moun nan, ou pran moun sa kòm zanmi. Kiyès ki te ba ou l? Yes, se tout moun ki vle mal pou ou, men nan Sòm 68, vèsè 2, e l pral deklare moun ki rete ajenou devan Bondye, Bondye pral eklèsi dènmi w yo. Li di, Dieu s'élève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Yes, advèsè a se personne qui est opposé à une autre personne dans un combat ou un conflit. Advèsè a di w se advèsè w. E sa fè m ap di w yon bagay, gon bagay ou dwe konprann. Kite Bondye aji pou ou, kite Bondye batay pou ou. Paske advèsè a pa ka fè Bondye anyen. Ayayay, kote legliz la? Advèsè a pa ka fè Bondye anyen, men ou menm li ka atake w. Paske kote Bondye ye, advèsè a pa ka fè l anyen. E se yonn nan rezon, mes bien-aimés, Bondye pa konbat advèsè a. Se nou menm li lage ki pou konbat advèsè a. Paske pou a Bondye, advèsè a pa ka fè l anyen. Sa fè, sa m di a pou w konprann li byen, al li Apokalips 12. Li pral eksplike w sa. Kote Bondye chita nan twòn li, advèsè a pa ka fè l anyen, evanjelis la. Men Bib la di konsa nan Apokalips 12 la, lè dragon an, lè sèpan an kouri dèyè ti gason k fèt la, lè l pa ka jwenn li, sa k fè? Li retounen sou latè. Ebyen, sa l vin fè sou latè, ebyen l vin konbat les enfants de Dieu. E se yonn nan rezon pou m antre nan tèks sa, mes bien-aimés, Bib la di ke pèp Izrayèl la te oprime. Li te ann Ejip, yo t ap fè l travay di. Men rive nan yon moman, Bondye di, lè pou pèp mwen soti nan esklavaj, lè a rive. E sa k fè, mes bien-aimés, nan travèse a, ou wè se vèb la, se vèb tranzitif. Tranzitif, se tranzisyon. Se kite eta sa, travèse nan lòt eta. Ayayay. Kite povrete, antre nan richès. Èske w la legliz la? Kite fè sterilite, antre nan fètilize. Sa fè salmis la di, que les lieux secs reverdissent et portent des fruits nouveaux. Yes! Paske, amèn wi, lè pou travèse, amèn byeneme, ak fòs pa w pa ka travèse. Ak nati pa w pa ka travèse. Men otè a di moun k ap veye nou an pa janm dòmi. e l pa janm kabicha. E m ap di w yon bagay, mes bien-aimés, vwa mwen sot di sa talè a, gen estrateji advèsè a fè kont lavi w pou w pa wè 2025, mes bien-aimés. Si Bondye te ouvri zye w, w t ap mache nan lari de men anlè, wi. De men anlè. Paske gen nèg ki di konsa, amèn wi, advèsè a tèlman vizite kretyen yo, mes bien-aimés, e sa fè m wè l konprann nan konba espirityèl, mes bien-aimés, amèn, nan Efezyen 6 la, Bib la bay sis zam e l bay yon sèl ki defansif. E m konprann yon bagay, evanjelis la, dyab la plis atake nou ke n atake dyab la. Dyab la plis vizite nou ke nou vizite dyab la. Lè m di vizite, mes bien-aimés, m vle w konprann sa m vle di. Lè w rantre dans le combat spirituel par l'esprit, par la foi, ou rantre anba, w al vizite l, w al fè dega. Men li menm, l ap chèche w pou l fin avèk ou. E rezon ki fè dyab la ap chèche w pou l fin avèk ou, pa bliye, li te nan twòn nan. Jezi ekspedye l anba. L al anba, e nou menm, malgre n peche, men Jezi rekonsilye avèk nou ankò. M vle w konprann sa. Men dyab la, Jezi p ap janm rekonsilye avèk li ankò. Dyab la se advèsè kretyen yo. Sa fè nan 1 Pyè 5, vèsè 8 la, l ap di advèsè la ap wode kòm yon lyon ki rijisan e l ap chèche moun pou l devore. Men kanta nou menm, li pa ka devore nou. Paske nous savons que nous sommes de Dieu, mais le monde entier est sous la puissance du malin. Men byeneme, pandan pèp Izrayèl la ann Ejip, men Letènèl pale avèk Moyiz, li di Moyiz konsa, peryòd pèp mwen an pase a, peryòd la rive deja. Men ak men pwisant mwen, ak bwa etandi m, m gen pou m met pèp la deyò. Men pandan Lesenyè pale avèk Moyiz, li di l fè tout kalite sa pou l fè pou l met pèp la deyò. Men rive nan yon moman, Farawon di konsa, pèp la, kanta pèp la p ap kite Ejip. Sa fè gon kote Bondye di amèn avèk Moyiz, li di Moyiz, ou mèt met kò w de kote. Paske tout sa m te di w fè, ou fè yo deja. E sa fè m ap di w yon bagay, tout sa pou Bondye fè pou ou, fòk ou te kòmanse. Èske m gen de moun avè m? Fòk ou te kòmanse, paske si w pa kòmanse, m t ap di sa yè, nou t ap pale avèk yon òm de Dye yè, e m t ap di ke gen bagay pou Bondye fè l pou ou, fòk ou envite Bondye. Eskize m dèkspresyon, Bondye pa sou moun. Li p ap vini san w pa rele l. Paske depi w rele l, alelouya, Bondye a di, quand le malheureux crie, L'éternel entend. Li delivre l. E sa fè m ap di w yon bagay, gen kataplaka k ap trase kont lavi w pou pa anyen. Men lòske w envite Bondye, Bondye ap pase avè w. La transition. Bondye di kanta pèp la, nan moman pou l travèse moman de sèvitid yo, lè a rive deja. Men fòk m kite pèp la, fòk m delivre pèp sa, men byeneme. Pandan Moyiz, Bondye di Moyiz, met kò w de kote, se mwen ki pral aji. Pi Bondye pase pa plizyè flo, madan pastè Venick. Lè Bondye pa pase pa plizyè flo, m t ap di w sa deja, Farawon, men byeneme, chak moun Sent Afrika gon Farawon nan lavi w. Paske Farawon an, e pa yon moun ki Farawon non. Se pozisyon an ke moun nan okipe a. Pozisyon gon demon ladan l. Chak moun ki la gon demon ki vle w pa anyen. Bondye beni sòlda. Chak moun, paske pa bliye men byeneme, menm si n se kretyen, nou soti nan yon bitasyon. E nan bitasyon, chak bitasyon gon demon k patwone la. E se yonn nan rezon, men byeneme, li enpòtan e nesesè nan liy yo soti a, pran otorite nan liy yo soti a. Paske dyab la ka di, kanta fanmi sa l pap reyisi, kanta fanmi sa l pap pase, kanta fanmi sa men byeneme li pap anfante. Men lè w kanpe devan le twòn men byeneme, efata syèl la ouvri epi Bondye mete w deyò travèse avè w. E m t ap di sa, mwen nan linye m soti a, yon linye de pèsekisyon, yon linye pou moun pa anyen, yon linye pou moun fè pitit avan ke yo marye. M di kanta mwen menm m ap marye avan m fè pitit. E le syèl travèse avè m. Pèp Izrayèl la, men byeneme, Bondye di konsa, pèp sa, se mwen menm, paske gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi pèp la. Jozèf ann Ejip di konsa, m prale. Peryòd pa m nan rive deja, men Bondye va vizite nou. Paske bitasyon w fèt la, granparan w te rele w espri. M pa konn si gen kèk sòlda k konn fè eksperyans sa. Gen de mo kou l al chase, demon di, o, w ap vin mete m deyò. Se 30 an m gen nan fanmi sa wi. Se 30 an. Enhen. O, w ap vin mete m deyò konsa. Yes. Paske granparan ou pa konnen podyab ou. Kote w konnen? Ou pa konn sa non. Men li enpòtan Elize gen bagay. Fòk ou kraze lotèl pou w bati lotèl. Se sa fè Abraram, m t ap di sa deja. Abraram, ou pa wè vi Abraram te difisil? Sa k pase? E Terak, se te papa Abraram. Non Terak la sinifi reta. Se sa fè m t ap di ke li enpòtan e nesesè pa bay pitit ou nenpòt non. Paske gen non ou bay pitit ou li rann li an reta. Se yon antrav li ye. Terak vle di an reta. Ebyen, paske Terak se papa Abraram, ebyen, li kouri. Paske venn nan antre, nan san antre nan Abraram. Ebyen, ou pral wè, Abraram fè pitit. M kwè nenpòt katreven konbyen ane, Abraram fè pitit paske gon malediksyon. Ebyen, sa k pase? Sa Bondye, pou Bondye delivre Abraram, sa k pase? Bondye di Abraram, kite patri w la, travèse nan lòt kote. Epi, nan Jenèz 12 la, li di l sa, e nan Jenèz 17, li di Abraram, kounye a li jwenn Abraram pou l pale avèk Abraram, li di Abraram, tande m, pitit gason m, m pral trase yon alyans avèk ou. Li swa entèg devan ma fas. Epi li di Abraram konsa, m ap chanje non w, paske non, an premye lye, li te rele Abram, se pe elve, pè elve, epi li pral transfòme non an an Abraram, vle di pè d'une multitude de nations. E se youn nan rezon m ap ouvri zye w pou m di w sa. Gen bagay Bondye te di w nan sware, l ap fè l, ret nan volonte Bondye. Dyab pa ka bloke sa Bondye di w. Ayayay. Alelouya! Dyab pa ka bloke sa Bondye di w. E m ka di w, se sèl ou menm ki ka bloke l si w soti nan volonte Bondye. Enhen, Abraram, Bondye di Abraram konsa, ou pral devni yon grand nasyon. E sesi sa Bondye di a, l fè l pou Abraram. E m ap di w aswè a, m pa konnen a ki moun m ap pale. M ap di w aswè a, sa Bondye te di w nan sonj la, l ap fè l pou ou. Sèl konsèy m ap ba w, ret nan volonte Bondye. Paske salmis la di, les promesses de Dieu ne failliront jamais. Ay, m ap poze m di w sa aswè a, gen bagay ke Bondye te di w, ou pa ka mouri san w pa viv li. Fò w viv li vrèman. Gen bagay Bondye di m an verite, menm si dyab t ap touye, alelouya, li t ap egòje, men kanta mwen, l ap rive sou mwen, l ap bout. Paske gon bagay Bondye te di m. E m ap di sa, e, amèn wi, sa k ka koz malè avan lè, si demen si Dye vle m pral tonbe nan yon bagay m ka koz e m pèdi lesali, Bondye ka pran m, men dyab pa ka touye m. Dyab pa ka touye m. Paske ou anndan yon pwomès. Gon bagay Bondye te di w. E sesi, e sa wi k ap pouswiv Izrayèl la. Jozèf di Izrayèl konsa, Bondye va vizite w. Paske tèritwa w ye a pa pou ou. Ou ka ap soufri maten an. Ou ka gon bagay anfas ou maten an. Men m ap di w an verite, sa w te wè nan sonj lan, se yon reyalite l ye. Li enpòtan e nesesè materyalize l. Gen bagay ou ka mèt materyalize l nan vi w wi. Ka materyalize l. Gen bagay Bondye di w, Seyè, e sa fè gon kantik ki di konsa, tankou lonbraj mache dèyè benediksyon. M di non, m pa vle sa. Paske ou pa ka kenbe lonbraj. Se pou l materyalize. Tout sa k materyalize m ka kenbe l. Sa fè, pafwa lè w ap lapriyè Leseyè, pa rann Bondye antre nan firè l. Gen bagay pou pa di. E ni mwen avèk ou, gen bagay si nou te konnen, gen bagay nou pa t ap bay tèt nou pwoblèm pou yo. Sa fè gon salmis ki joure Bondye. Li di, Mèt, es-tu donc insensible? Tu nous vois, nous périssons. M pa chante kantik sa mwen menm. M pa chante l. Ou te ap vekse Bondye. Bondye pa ensansib frèman. Gen bagay ki poko fèt nan lavi w se paske lè a poko rive. Oubyen l pa bon pou ou. Pèp la gen pou l travèse. Men byeneme, pandan pèp la, Bondye fin di Moyiz, met kò w kote m pral pase avèk pèp la. Pi Bondye fè plizyè flo travèse ann Ejip. Byen, lè Farawon dakò pou kite pèp la ale, pi yo pral sonje yon bagay. Yo di, si n kite pèp sa a ale, kiyès k ap travay pou nou? Dyab la toujou vle nou esklav wi. Li toujou vle nou ret nan povrete. Li toujou vle nou rete nan ou pa ka fè pitit. Paske ban m di w yon bagay, m kwè òm de Dye a reveran konn di sa, gen bagay ke w pa genyen lè w ap lapriyè Bondye, lè w fin sonje bagay sa sèvi ap ka priyè w retrase wi, ratresi. Mwen m sonje gon yon peryòd m rive, Chanm kay m ap dòmi. Frè Amand, li twonpe solèy, men li pa twonpe lapli. Pandan m nan tanp lan, m ap priye, m ap priye. Gon dimansyon de priyè travèse. Epi gon lapli. Pow! Epi priyè a ratresi, wi. Ki kesyon m ap poze tèt mwen? Kòman m pral dòmi aswè a ye? Kòman m pral dòmi? Paske pafwa, lapli konn ap tonbe, se kanpe m kanpe nan yon kwen. Epi lapli, alelouya, ap tonbe. Epi lè lapli fin tonbe, se kè mi. M avèk yon ti gode nan men m, m ap pran dlo, m ap voye deyò. M ap voye deyò. Men gon peryòd k ap rive, tan soufrans sa ap fini. Yes, ou p ap janm wè yo ankò. Sa gen bagay Bondye pral fè avèk ou. Men byeneme, depi w rete nan volonte Bondye, gen moun k ap bliye w wi. Ah, entèl sa. Sa m t ap di avèk yon gwoup, se di ke Bondye se yon Dye detonman. Gen bagay Bondye fè pou ou, y ap di, oh, madan pastè Vènik sa, ah, pou Bondye, pou ou Bondye fè sa, madan pastè. Bondye se yon Dye detonman. Gen bagay ke advèsè a oubyen ènmi an di w. Paske gen moun ki konn kanpe anfas ou, di w p ap janm anyen. E se si gen bagay mwen konnen, gen moun ki di moun, ou menm kanta ou p ap fè pitit. Enhen, gen moun ki di moun sa. Gen pafwa pwòp pwòch paran w konn di w sa. Enhen, men ou menm an swa, antanke moun ki gen je sou Bondye, ebyen li enpòtan e nesesè pou di sa manman m di a. Mwen menm m gon tanperaman mwen menm an swa, depi kote moun nan di sa devan l m ap di plonje dyab. Yes. Ou gen kran nan figi m ou di m sa, m ap gen kran. Menm si w te manman m, menm si w te papa m, avèk respè. M ap tounen l bak. Tonbe dyab. Yes! Paske sa l di a, gon demon, gon espri ki kouri dèyè l, ki mache avèk li. Pandan, mes bien-aimés, pèp la ap travèse, men la présence de Dieu avèk pèp la. E sa m renmen, mes bien-aimés, nan nenpòt sa w ap fè, nan nenpòt sa w ap di, amèn, di l yon fason oubyen fè l yon fason pou Bondye ladan l. Paske depi Bondye ladan l, ou pa ka echwe. Ou pa ka echwe. Paske pèp la te avèk Bondye, Bondye te avèk pèp la, dizon, pandan kouwòn de nye e kouwòn de fe t ap akonpanye pèp la. Men sa m renmen nan tèks yo, mes bien-aimés, lè pèp Izrayèl la rantre dan lamè wouj, pawòl la di konsa, gen de miray pou la premyè fwa sa fèt. Dlo transfòme, e sa k fè m sot di talè la tranzisyon. Sa k pase? Dlo a vin transfòme an solid. Dlo a transfòme an solid, frè Franco. Epi pèp la ap travèse. E sa m ap di w yon bagay, gen kote w pase lòt moun pa ka pase ladan l non. Paske chemen sa e pa ou menm k fè l. Ayayay, se ayayay. Woy! Mèsi frè Armand. Gen chemen w pase, lòt moun pa ka pase ladan l. E sa fè m ap di w yon bagay, e pa gade entèl, paske entèl gen wout pa l. Alelouya. Entèl gen chemen pa l. E sa fè Bondye ka pase avèk entèl nan pòt sa. Men bon, alelouya, ou menm, se miray la l kraze pou w pase. Se miray la l kase, alelouya, ba ou pou pase. Paske lè Bondye ap aji, sa fè m ap di w sa amèn maten an, gen moun ki pi konsekan pou Bondye. Les plus considérés. M raple m pandan m Meksik, pandan m Meksik, mes bien-aimés, frè a mwen temwen, rive nan yon nivo m ap chèche Bondye paske Bondye m gen, m ap lapriyè paske se Bondye m gen. Men rive nan yon moman, mes bien-aimés, gen kèk mesye k anndan adoratè, predikatè, mes bien-aimés, legliz poko menm tèmine yo sot nan lari al vann, e m rete nan pye Bondye. Ebyen, men mesye yo bezwen nan fason Bondye itilize m pou l itilize yo konsa. Li pa ka konsa, paske m chèche Bondye. Rive nan yon nivo nèg yo vin soulve kont mwen. Konpri? Nèg yo soulve kont mwen. Sa fè, e bay frè a mwen konnen. E m toujou ap bat pou m renka kò m. Paske m konnen, gen kèk bagay m konnen. Paske m konnen moun sa te la avan m. Gen bagay w ap ban m fè m p ap fè l. Paske, entèl, paske se lòm nou ye. Nèg yo rayi m. E gon sèvant ki pral touye m nèt. Sèvant lan kanpe nan piblik la. E sa pa t fè m byen, mes bien-aimés. Sèvant lan di konsa, paske m vin jwenn sèvant lan anndan. Li di konsa, lè mesye sa yo ap dirije, ou pa santi anyen. Men kan sèvitè ap ap dirije, ou santi gon atmosfè. Li pa fè m byen. Li pa. pa fè m byen paske w ap fè yo rayi m. Sa fè Bondye, mes bien-aimés, plis ou chèche Bondye, Bondye entèveni plis pou ou. Sa fè ou pa dwe gad sou moun, paske entèl gen chemen pa l. Gen moun, mes bien-aimés, pou sa Bondye fè pou ou, gen moun, pandan adoratè ap adore, se woule w woule atè pou w di Bondye mèsi. Paske lè w sonje kote w sòti, lè w sonje sa Bondye fè pou ou, jan entèl ap fè zuzu a, ou pa ka fè l konsa. Ayayay. Paske ban m di w yon bagay, ou pa t ka marye nan fanmi an, paske tout fanmi an se sèl ou menm ki marye. Menm si entèl kanpe avèk bag la konsa, l ap fè moun wè bag la, men ou menm kanta ou menm se woule atè di Bondye mèsi. Pa gad sou entèl. Menm si, alelouya, nou te gen menm pwoblèm, frè Aman, nou t ap lapriyè nan menm gwoup ansanm, ou wè Bondye pase avèk entèl, lapriyè pou li plis, di Bondye mèsi pou li. Paske lè w di Bondye mèsi pou yon moun ki te antrave, ou menm ou, amèn wi, dosye pa w la mache. Ou pa manyen li. Sa fè m pa ka konprann gen moun, n ap lapriyè ansanm pou yon kay, pou vi ke m poko gen kay la, li gentan bay entèl kay la, m gen entèl la sou kè. Sa l ye la? M pa dwe genyen l sou kè, paske m konnen m ap lapriyè pou kay la, w ap lapriyè pou li. E m ap di w yon bagay, se yonn pou Bondye pran. E gon bagay ou dwe konprann, se nan liy nou ye wi, maestro, se nan liy nan nou ye wi. Se yonn ki pou pase avan. Si w pa vle lòt la pase, w ap rale ou menm ou p ap pase tou. Liy la bloke vrèman. Liy la bloke. E sa fè m ap di w maten an, amèn wi, ke pwomès Bondye te gen sou lavi w, m ap di w an verite, ou pa ka mouri san pwomès la pa akonpli. Ay, ou pa ka mouri san, amèn, pwomès la e pa akonpli, mes bien-aimés. Paske gen moun, amèn, k ap tande m la maten an, amèn wi, gen moun Bondye di gwo bagay nan sonj. E gen moun, alelouya, Bondye, amèn, depase sonj lan. Li voye moun vin di w men sa w ap ye. Ou pa bezwen pè non. E pa imajinasyon li ye, men se Bondye k pale. Sèlman ret nan liy nan, ret nan lapriyè. Menm jan pawòl la di, approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Lòske w ap apwoche bò kote Bondye, frè Amon, amèn wi, gen ènmi k te anfas ou, Bondye ap rekile yo. Bondye ap, amèn, alelouya, ap ranvèse yo. Paske l di, Dieu se lève. Alelouya. Ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. E pa ou menm k ap pouse yo, men se lèzanj lan k ap pouse l. E sa fè m pral konprann yon bagay. Amèn wi. Lanmò pa t ka bare Jezi. Alelouya. Pandan Jezi, amèn, alelouya. Amèn, amèn, amèn. Pandan Jezi fin mouri, amèn wi, li nan kavo a, frè Amon. Pandan l nan kavo a, amèn wi, lanmò panse l te ka kenbe Jezi. Alelouya. Amèn wi. Li pase premye jou anba vant latè. Li pase dezyèm jou anba vant latè. Lanmò panse l fin bon sou Jezi. Amèn wi. Men gon bagay li bliye. Li bliye twazyèm jou a. Amèn wi. Pandan twazyèm jou a rive. Amèn alelouya. Gon zanj. Amèn wi. Ki, amèn alelouya, ki pouse wòch la. M ap di w yon bagay. Amèn alelouya. Otè a di, menm si l pa ede m touswit. Amèn, amèn, amèn. Li oblije tann lontan. De jou pase, e menm de nwit. Sa k anfas ou a, e pa soti, li pa ka soti. Men se lè a k poko rive. Se lè a ki poko rive. Sa vle Jezi nan kavo a. Men byeneme, lanmò panse, se fini. Men Jezi, amèn, alelouya. Le twazyèm jou, sa vle gon salmis ki di, li leve, li resisite. Lè wòch la te woule, avèk pwisans li te leve, nanpwen fòs ki te ka kenbe l nan tonbo a. Li vivan e n a va wè yon jou nan syèl. Sa fè dyab, li te ka kanpe anfas ou. Li te ka fè w pa reyisi, wi. Men akoz Jezi mouri, men l resisite. Li pa ka bare w. Sa salmis la di, dyab pa ka bare m, paske m nan plan Bondye. Destine m trase deja. Sa fè kretyen, men byeneme, ban m di w yon bagay. Lavi kretyen an pa depann de kretyen an. Lavi a depann de Bondye. Lavi kretyen an depann de Bondye. M pral fini. M raple m gon kote m rete an 2022 isit. Epi pandan nan kay la, epi pèsonaj ki mèt kay la, misye se yon masonlòj. Pandan misye se yon masonlòj, epi m anndan n ap lapriyè, epi madanm mwen fè yon sonj, e se 3 medam ki vin kote l. Di l konsa, kay la pou n bay kay la, paske nou bay pwoblèm anba a. Epi li fè tout tantativ. Men byeneme, chak m ap leve, amèn, alepòk m konn al travay sou bekàn, m ap fè inèdtan pase sou bekàn. M ap leve nan 3 zè di maten. M ap fè pase inèdtan. M ap kondi bekàn. Chak ke m pral leve nan 3 zè a, mèt kay la leve avan m. Misye leve avan m. Epi, men, gon bagay mwen konprann nan Jozye premye. Letènèl di avèk Jozye, tout kote pye w va pile, li va ba ou l kòm eritaj. Reveran, pandan m nan zòn nan, m santi, amèn, alelouya, m santi zòn nan repoze sou do m paske Jezi anndan m. Epi, pandan m anndan, Pi, masonloj la wè li pa ka fè anyen. Tout sa l ta vle fè, li pa kapab. Epi, rive nan yon moman, misye rele m. Misye di m konsa, l ap moute kay la. Misye si se yon pèsonaj ki pa gen pwoblèm lajan non. M ta di l konsa, li pa gen pwoblèm lajan. Misye di l ap moute kay la. Alepòk, sa m ap touche a, men byeneme, de fwa l pa ka peye kay la non. Li kèt. Pandan sèvitè, byeneme a di m, l ap moute kay la. La ta mete yon 100 dola, yon 50 dola sou kay la, misye met 200 dola. M di pa gen pwoblèm. M di m ap peye w kay la. Epi lesyèl pral pase. Chak lè a rive, Dye fè gras. Se yonn nan gwo, gwo rezon. M pa janm, Dye fè m gras sa. M pa konn pou ou menm. M di Bondye mèsi pou sa wi. M pa janm nan pwoblèm pou peye kay. M ka gen pwoblèm lòt bagay. Epi m peye misye kay la. Epi lè m fin peye misye kay la, tout tantativ, anpil estrateji, misye vin rive nan yon nivo, nan yon degre. Misye konekte l avèk yon lòt nan zòn nan. E se si m konnen depi lè m antre nan zòn nan, se sèl misye yo pa vle wè nan zòn nan. Ay, paske misye se yon Ayisyen. Paske nan zòn nan se yon zòn rezidansyèl an kèlke pa, paske se Ameriken ki rete nan zòn nan. Kounye a, misye vin atache l avèk yon blak Ameriken. Ap antre sòti, m gen timoun piti, e sa Alan w ap gade la, piti piti, epi moun ap antre nan kay la. Rive nan yon nivo konba tèlman anchene. M t ap di sa avèk yon byeneme, m di m poko lanse. Tout atak m jwenn m poko tire. M di m pral tire kounya. E sa fè m pral konprann yon anndan òm de Dye li gen renmen. Òm de Dye a pa vle lanmò. Paske l konnen Bondye ka fè lanmò. Èske w konprann sa legliz la? Epi m di òm de Dye m pral tire wi. Paske m frape twòp. M pran gwo frap. Epi m kòmanse. M di cheri nou pral tire. M kòmanse ak Psaume 35. Di qu'il soit comme la balle emportée par le vent. Hey hey, depi m kòmanse a mes bien-aimés, epi moun nan pral rele m ankò, li di m li bezwen kay la. Pandan li di m li bezwen kay la, m di sa k pase? Èske m fè yon bagay ki pa bon? M ka konprann nou se lòm, m ka fè yon bagay, m panse l bon, l pa bon. Misye di non, li gen moun pa l k ap vini. Sa rete. Apre sa, li rele m ankò, li di m non, ou pa bezwen ban m kay la ankò. Men byeneme, rive nan yon nivo, batay la tèlman anchene, gon bagay, e sa k fè m ap di w yon bagay, gen pwisans nan non Jezi. Gon bagay ke misye met an devan kay la, kòman yo rele bagay Pè Nwèl yo? M di, Senyè, pou pwouve m ke zòn nan ke w ban mwen, sa menm si yo te mare l ak kòd ke l pa ka kanpe. Sou chè Bondye la m ap pale la. M di menm si l te mare avèk kòd, ke l pa ka kenbe. Franchman, men byeneme, chak yo mete tonton Nwèl la, l tonbe. E rive nan yon nivo, epi misye di m konsa, pou m ba l kay la. Pa gen de chwa. Ok, m al rechèch kay. Epi, m vin jwenn kay, epi m pale avèk misye, m di m jwenn kay, m ap sòti. Epi non Bondye, m ap sòti. E m bay kèk byeneme al bote pou mwen, frè a te la, m kwè, frè a te la, epi al bote pou mwen. M pa t la, m te nan travay. Apre sa, m ap rele l, m rele l nan telefòn pou m remèsye l. M pral bon, m pral remèt mikwo a wi. M rele l nan telefòn pou m remèsye l, paske nou se lòm. Sa ka rive, lè w se kretyen, enhen, ni sa ka rive nou se lòm. M te ka fè yon bagay, li pa t bon, men w pa t vle di m sa. Ni tout sa m te fè w ki pa bon, m mande w padon. Epi apre sa, misye rele m, misye di m konsa, E, Blòdens, Blòdens, li di, m mete w nan premye lis moun. Li di, nenpòt kòb ke w bezwen, ou mèt vin jwenn mwen. M ap tande l, ou konnen moun nan di w sa, menm si w pa prale. M di oke. Apre sa, li di m konsa, wè ou menm ak madanm ou, si w met tèt ou ansanm, n ap rive lwen. Men m pa timoun piti. M pa timoun piti. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Epi apre sa, m vin kite kay la. Epi lòt moun ap di, e kay sa, kòman w fè rete ladan l? Menm madanm li marye avèk li pa ka ret nan kay la. Sa fè m ap di w yon bagay, mes bien-aimés, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Bondye pa nan kavo ankò. Bondye resisite. Gen bagay ke l te di w nan sonj, c'est les mythes. Menm si l poko materyalize, pa kite Bondye. E sa m konprann nan Bondye pa janm fè moun tò. Ayayay. Bondye pa janm fè moun tò. Mwen, lè m ap gad nan kalandriye pa m, se mwen k fè Bondye plis tò. Rete nan men Bondye. Rete lakay Bondye. E p ap yon tan gaspiyay pou ou. Que Dieu vous bénisse abondamment. Amen, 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 amen. Merci Seigneur. Merci pour l'évangile. Jésus. Voilà, Jésus. On doit terminer. E n ap tann nou aswè, aswè a se yon sèvis espesyal de priyè. N ap gen an preparasyon pou 31 desanm nan. Pandan sèvitè ap preche, gon bagay ki monte nan lespri m. Sonje gon jèn gason pandan misye ap marye. Nan jou maryaj misye, lè yo pase l lapawòl, misye antann yon kantik. Pandan misye ap chante kantik la, epi misye ap woule atè a. Ak tout kostim maryaj la sou li. Misye ap woule atè a, woule, woule. Menm mwen m nan maryaj la, m pa ka konprann bagay la. M di men, yon nèg nan maryaj, yo poko di je vous déclare, epi nèg la ap woule atè. Epi lè misye fin woule, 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 misye di se mwen k pou di nou. Depi a 6 an, dyab reklame m pou m peleras. Se di a 6 an, moun kòmanse ap tcheke l, gason kòmanse ap tcheke l. Lè l pran 12 an, 13 an, lè l gade l wè tout li menm kòmanse chanje nèt. E si w wè misye, w ap wè se yon fanm vre. Li pale tankou fi, mache tankou fi. Men misye di, pafwa l ap goumen a lespri a, li pa ka reziste. Epi gon lè, gon moun ki pran l, ki di l, ann al nan jeni. Epi lè sa a, misye lage kò l nan jeni. L ap lapriyè, l ap chache Bondye, chache Bondye, chache Bondye, chache Bondye. Misye fè tout moman l, tout tan l lakay Bondye nan jeni, paske l reyalize ke lavi l gate. E Dye pral kòmanse diminye, retire sans fanm nan misye. Retire sans fanm nan, jiskaske misye vin gen santiman pou fi kounye a. Li pa gen santiman pou gason ankò, li vin gen santiman pou fi. E kounye a misye gen de bèl pitit. Men dyab la te tèlman vle devore misye, w ap wè si l ap mache, l ap pale, w ap konn se fanm. Dye fè l gras. Bon jan pitit ou pa ka adore Bondye menm jan a tout moun. E gon kote Bondye pran w. Lè tout moun ap fè chèlbè ou pa ka fè l tou. Mwen menm m pa sou moun. M pap ba w manti, m pa sou moun. E lè m legliz m sou moun. E m konn kot Bondye pran m. Ann leve pou n tèmine. Leve men. Bay Bondye glwa. 31 desanm n ap tann ou. Madi. N ap tann ou. Vini. Pa bliye demen si Dye ve, rele madanm. Rele depi aswè. Depi kounye a, rele. Di l men sa w ap bay pou bouyon an. Pa gen sèvis demen, demen swa. Pa gen sèvis demen swa, paske demen swa se preparasyon k ap fèt nan tanp lan, tout bagay ki n ap bezwen mete tanp lan brand new. Epi, pou nou rantre nan 31 desanm, madi si Dye ve. Donk, dènye jou k rete yo, menm lè yo pa anpil, men ènmi an gen bagay ke l ka fè. Veye! Leve men w. Senyè Jezi, m devan twòn nan. Ou fè m konprann moun ke w travèse avèk li yo, se moun ki fè w konfyans. Nan rès jou k rete yo, m konnen ènmi an ap fè planifikasyon. Men o non de Jezi, m ap travèse avè l. Senyè, si w ta wè nan kèk jou k rete yo, nan minit ki rete yo, Nan è ki rete yo, gon bagay ke m pral fè ki pou deranje kè w. M ap mande w, Senyè, tanpri, tanpri souple, kenbe m nan gras ou. Kenbe m nan gras ou. Kenbe m nan gras ou. Senyè, nou beni non w. Nou di w mèsi pou pèp ou. Mèsi pou mesaj pawòl ou. Mèsi pou sèvitè ou ke w te itilize pou mennen sèvis la. Mèsi pou mizisyen nou yo. Pè, tanpri, nan rès jou k rete yo, nou bezwen bagay nan lavi nou. Paske ou konn etone moun. Ou konn fè mirak, Senyè. Ou konn fè gras. Ou konn etone moun. Senyè, prepare kè nou pou sa w te di nou depi 10 an, depi 5 an, pou l materyalize nan vi nou. Se nou k blokaj la, Senyè. Men nou vle libere tèt nou. Senyè, nou vle libere tèt nou. Nou reyalize se nou k blokaj la. Men nou vle libere tèt nou. Pè n konte sou ou. Nou pral pran wout pou n ale. Beni nou. Kenbe nou. Pèmèt ke aswè a, Senyè, nou va pase tan nan priyè, nan prezans ou. E madi, Senyè, randevou sa a. Pè, nou pa konn kisa w ap fè. Men nou remèt tout bagay nan men w. Qu'il en soit ainsi, au nom de Jésus-Christ qui vit et qui règne aux siècles des siècles. Amen. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse. N ap tann nou pita aswè a pou n vin lapriyè. E madi, n ap tann nou.